Hey, bonjou tout moun, se Douglas, byenveni nan yon nouvèl videyo ke mwen pote pou ou, kote nou pral reponn kesyon, konbyen moun w ap bezwen pou fè biznis dropshipping nan? Konbyen moun? Donk, avèk tout domèn ki kouvri dropshipping nan, si w poko wè videyo sou domèn ki kouvri dropshipping nan, mwen envite w al gade li. Ok, avèk tout domèn sa yo, ou gen dwa poze tèt ou kesyon, konbyen moun w ap bezwen vrèman pou jere biznis lan? Èske se youn? Èske se de? Èske se twa? Konbyen? Men avan nou pale de konbyen moun oubyen avan ke m reponn a kesyon sa, an nou pale de yon lwa ki rele la lwa de Pareto. Poukisa lwa sa enpòtan pou konnen? Se yon lwa ki pèmèt ou òganize w mye pou w ka jwenn bon rezilta e jwenn le maximum de rezilta posib avèk yon biznis oubyen yon aktivite. Donk si n ap anplwaye lwa de Pareto a nan dropshipping, nan biznis dropshipping nou an, donk se yon lwa ki di pa egzanp, pou 20 pousan efò jeneralman ke w fè ramne 80 pousan rezilta ke w ap chèche. Donk ou menm travay pa w se idantifye ki bò pou mete 20 pousan efò sa ki pral ramne 80 pousan rezilta sa ke w ap chèche a. Donk kounye a ou menm ki tande pale de lwa Pareto, ou gen dwa poze tèt ou kesyon, men Douglas ki bò mwen pral mete efò sa? Ou wè sa m di w lan? E se sa nou pral wè la pa egzanp. Avan ke nou wè kote pou mete efò a avèk la lwa de Pareto, an nou reponn kesyon konbyen moun w ap bezwen. Selon mwen, w ap bezwen yon moun oubyen 4 moun maksimòm. Donk ou pa ka gen 0 moun sinon ou pa gen moun k ap fè biznis la. Donk yon moun minimòm e 4 moun maksimòm. Moun nan gen dwa, ou gen dwa gen 2 moun, ou gen dwa gen 3 moun, sa vle di des associés. Men nou pral wè kòmsi kòman ou gen dwa anplwaye la lwa de Pareto pou chak kategori. Ok? Donk si pa egzanp ou se yon moun, donk ou gen 100 pousan efò ke w ta sipoze nòmalman kapab bay. Donk nou pral gade ki bò nan 20 pousan, e kòmsi m te ka di w 20 pousan tach ki gen pou fèt nan biznis lan, ki bò ou menm w ap, ki 20 pousan w ap chwazi mete tout efò ou ladan l. Donk nou gade pa egzanp ou gen 20 pousan pou kliyan, 20 pousan pou kòmand, pwodui, maketing e lajan. Kliyan, ou gen, poukisa m mete 20 pousan? Ou gen dwa anplwaye yon moun sou Fiverr oubyen sou Upwork pou jere afè kliyan pou customer care pou ou. Ou gen dwa pa egzanp anplwaye yon moun pou jere afè kòmand pou ou, pou moun nan pase kòmand yo. Ou gen dwa jere, ou gen dwa anplwaye yon moun pou ki fè rechèch sou de pwodui pou ou. Sou rechèch sou konpetitè ou, rechèch sou konbyen pwodui an vann, rechèch sou pwodui an jeneral pou ka gen de done avan pou pran desizyon pou vann pwodui sa nan boutik ou a ou pa. Men ou gen dwa pa egzanp pran yon kabinè kontab pou jere lajan pou ou, pou jere tout sa ki kontabilite e finans nan biznis lan pou ou. Men maketing nan se ou pou jere l. Èske w konprann sa m di w la? Maketing nan se ou pou jere l. Gon mentor ki rele Russell Brunson, ki se yon jeni an maketing ki di, maketing se tankou kòmsi lè w an koup e ke l reprezante sèks. Èske kòmsi ou gen dwa ba yon lòt moun, w ap anplwaye yon lòt moun pou fè lanmou a madanm ou, oubyen pou fè lanmou avèk mennaj, mari ou, èske w konprann sa m di w la? Donk se ou pou jere jan de depatman sa yo. Ebyen, si w konsidere maketing nan tankou sèks ki nan koup ou, si toutfwa w an koup, byen si, si w selibatè, vwala, se yon fason de pale. Men sa vle di pou jere maketing nan, se ou ki pou jere maketing ou, wè sa m di w la, paske se li nòmalman nan stil biznis la ki ramne plis rezilta, ok? Mentnan, si w se 4 pèsòn, si w se 4 pèsòn, mwen divize pa egzanp, m te ka di tach ki nan boutik lan an 4 depatman ki sipè enpòtan. Ou gen depatman ads ki se piblisite, ou gen depatman maketing nan, ou gen depatman CRM, sa vle di jesyon boutik lan, ou gen depatman pwodui. Poukisa? Ou pa ka pral moute yon pwodui, ou pa ka pral moute yon, dezole, ou pa ka pral moute yon boutik si w pa gen pwodui pou vann. Donk, se ki fè ke pwodui an sipè enpòtan, ou pa ka vin vann nenpòt ki pwodui. Donk, si pou moute boutik lan, fòk ou ka jere boutik lan. Se poutèt sa depatman sa enpòtan osi. Maketing nan, se li ki pèmèt ou kòmsi konnen kijan ou pral fè pou vann pwodui an avèk moun ke, avèk kliyan ke w jwenn yo. Sa vle di, lè w fin jwenn odyans lan, lè w fin jwenn kliyan an, kòman ou pral fè pou vann li, kòman ou pral fè pou ka fè l achte pwodui an nan men w. Menm lè maketing nan pa rezime a sa sèlman, men pa egzanp, nan kad pa nou an, e ki se dropshipping nan, maketing nan se yon ti pe sa ke li fè. Sa vle di, ou jwenn pwodui an, kounye a ou itilize maketing e de estrateji pou konn kòman ou pral vann li. E piblisite a, se, m te ka di, se lòt etap lan, sa vle di lè w mete pwodui an devan kliyan an. E poukisa m mete piblisite a apa? Paske yon grenn moun gen dwa jere piblisite a, paske si ou menm ou pou kont ou, ou gen dwa jere piblisite a sou a la rigueur de platfòm. Pa egzanp, ou gen dwa jere l sou Facebook e Instagram, pa egzanp, oubyen Facebook, YouTube, oubyen Facebook, Google. Men si pa egzanp, ou gen yon moun ki detèmine, sa vle di ki presizeman la pou jere piblisite a, ebyen, li gen dwa jere plizyè platfòm alafwa. Li gen dwa jere tout platfòm yo menm. Li gen dwa jere Facebook, Instagram, Messenger, Twitter, Snapchat, YouTube, Bing, èske w konprann? Nan tout trafik ke li ka ramne nan boutik lan pou maksimize, m te ka di nonb de vizitè, nonb de kliyan nan boutik lan, ebyen, yon grenn moun ka jere sa. Yon grenn moun ka jere maketing nan, yon grenn moun ka jere CRM nan, yon grenn moun ka jere afè pwodui. Men kòman si nou 4, nou gen dwa anplwaye fòs nou, anplwaye efò nou pou nou jere boutik lan. Donk vwala, se tout sa m te gen pou nan videyo sa. Guys, pa neglije si nou anvi gen de seyans coaching ansanm avè mwen, jwenn mwen sou rezo sosyo yo, Facebook, YouTube, Instagram, e pa bliye, tankou videyo sa se sou YouTube y ap soti, pa bliye abòne sou chèn nan pou n ka klike sou klòch lan pou n ka resevwa notifikasyon a chak fwa m lage yon videyo, ok? Mwen di nou a trè vit nan yon pwochèn videyo. Ale, tchaw, tchaw, guys.